ale. Mwen leve papucho, m pa jwenn li. M byen fè Sabi pa la, e Sabi ki ta pou fè l disparèt sou mwen, Sabi vwayaje. M panse, si l pou mwen vre, l ap tounen, l ap vin jwenn mwen. M pa wè sa m ka fè ankò. Se depi avanyè m pa janm tande dyaspora. E pa dyaspora pa janm rele m depi avanyè. M pa janm tande dyaspora depi avanyè mesye pa rele m. Eh eh. Fò m pran lari a wi paske e limena m ye. Fò m pran lari a m pa ka ret konsa. Oh! Dyaspora pa rele pou mwen konsa non. Fò m pran beton an. Non paske nou menm fanm alèkile, gade cheri. Fò nou bèl, fò nou abiye. Eh eh. Fò m pran beton an paske dyaspora pa janm rele m. Kèt mesye. Ban m rele Papoucho. M santi m pou kò m la, m santi m raz. Ban m rele Papoucho pou m ka fè yon ti dyalòg avè l. Alo Papoucho. Bonswa. M bezwen w, ou ka vin fè ti vin kote m lakay la silvouplè? Wi, nan menm liy nan, fè yon ti kras pi wo. Wi, nimewo kay la e 8. Enben ok, dakò. M ap tann ou. Ok. Kèt mesye, m chita la m fen. Bon, mesye rele zanmi m nan mwen si l ta vin kote m, petèt m ta fè yon ti pale avè l. M chita m la m byen tris. Mesye m chita la mesye m pa janm fè anyen non ba m sòti. Mwen pa janm tande zanmi m nan menm Manouchka mesye m pa janm tande l non. Mwen ni manzè pa janm rele oh! Oh Manouchka ap rele m la wi talè banm pran apèl la. Gad kounya m sou non li kounya l rele m. Oh kòkòt sa k ap fèt? M pa janm tande w pitit kounya m sou non la m di w m pa janm tande w non. Mwen la pitit m poze m kòm aktivite a ye men m pa janm tande w non zanmi pa m sa w regle menm m bezwen w pou nou fon ti pale wi ou ka vin kote m bò otèl la pou la silvouplè pou nou ka fon ti dyaloge. Ah ok bò otèl la w ye la ok m ap rive sou w kounya pitit kounya m ap rive sou w ok enhen ya pa gen pwoblèm pitit m gen news pou ou. M gen news pou ou pitit. Mwen di w m gen news pou ou. M ap rive pou, m ap rive sou ou kounya. Kiyès sa? Papoucho! Antre non. Mon chéri, sa ki la? Ay baby! Ay m la, m anfòm. Mwen pa rele depi awè, sa k pase? Mwen m kontan mwen enkyè de ou menm, sa k pase menm? Non, pa anyen, jis m pa t twò byen, m te santi m poukò m, e sa k fè m rele w, m te anvi wè w, kòman w ye menm? Ki mirak, ki mirak, ki mirak pou leve la? Jis m te santi m poukò m, mwen te vrèman santi m chè, ou te manke m. E wè sa m kòman w di? M jis rele w pou m ka fè yon ti dyalòg, pou m konnen sa k pase pandan jou yo pou ou, kòman w ye, kòman sa ye pou ou. Konnen, son nou anfòm, nou la nou poze, n ap panse bagay son nou, n ap jis imajine bagay sa, w di m aprè sa, moun sa ka fè nou, se bèl fanm w ap fè nan sa, wè. Ay, di mwen sa! Ou konnen w sou game, baby. Mwen donn sa m ap fè, di mwen sa, mwen sa, bagay sa, kòman w ye menm? Chita la, m p ap fè anyen. Te m eseye tann zanmi m nan vini, petèt n a bay ti blag, epi aprè m al lakay mwen, m p ap fè anyen. Sista m k ap vini, gade l. Gade la sista. Mwen la bebe, m poze. Sa fè depi pitit pa janm tonbe. Mwen la, e ou m pa janm tande w ban m vag depi lè nou te rankontre a. Ah, ou konnen nou la pitit, nou la pitit, nou la, m pa janm tande w. Talè m sou non m di w m pa janm tande w epi kounye a m wè w rele m pitit. Tèlman m te anvi wè w wi. E vre? Mwen la, m anfòm. Non, men kijan, mwen pi klere papa. Hey, papa, bon. Ay. Ah, apre sa, anyen, anyen pa pase, pase? Anyen menm, bebe. Èske ou pa panse a yon kote se pandan semèn nan menm? Wi, anpil, m te, ou te manke. Se pa anyen ki pa di pase menm. Hein? Ou pa, m te anvi wè cheri, m pa t janm ka pase m nan, m pa fè sa mal, cheri. So, m te eseye la wè pa t jwenn ou, so kounya, wè, wè m la, m pèdi m ap vin la, so konn kay la te jan bagay, so m pa t konn kay la. Kounya lè so m prèske pa ka konn kay la, kounya lè m Se lè m jwe nimewo kay la kounya la m di ah se nimewo sa te gen pou ya mande w se mande la m. M santi sa. Aprè sa se fè bagay sa se sa menm. M la. Bon e. Aprè sa banm nouvèl non pitit kòman dyaspora la ye? Ah ou konnen e pa dyaspora m te di w li te ye non e te mari m. Ah mari ok kòman li ye? Li la ou konnen menm bagay yo anyen poko janm òganize. Sa w di m la? Sa vle di w la pase mizè avè l? Ah ah! Pa gen bagay sa cheri, mwen pa nan pase mizè avèk gason mwen cheri. Mwen nan pase mizè avèk gason, paske gason twò engra cheri, mwen nan pase mizè avèk pyès gason cheri. Mwen menm. Ebyen fò w reziye w wi paske depi oparavan moun nan t avè w li te konn ede w. Se pa konsa pa bon pou kouri kite moun nan. Fò n reziye nou kòkòt. Ah! Konnen sa w di a vre wi kòkòt, men konnen. A tèlman pase mizè avèk gason. Ok, ok. Hey, baby, ou te manke m. Ti moman sa ou te manke m, baby. M tèlman, wè cheri. M te tèlman santi m. Ah, mwen jis ya pou baby. Wè, m te tèlman santi m anvi wè cheri. M santi m pa t ka wè. Vrèman, ou menm tou, ou te anvi wè tou. E wè? Ah wi. Sa. Tèlman fout bèl kanmenm. Tèlman fout bèl. Merci. Hein? Di sa pa la. Ah, ou kanmenm la. Kijan w ye la sista? Mwen la pitit mwen la poze sa k regle menm pitit? Ou konnen m la, dat m pa wè w, ou lage m ou ban m vag ou pa janm vin wè m. Ah bebe m la cheri m la, ba tan ba tan pitit m la poze. Oh ou pa gen tan, kisa w regle konsa? Ah m ap rete fè limena m cheri. M ap rete fè limena. E dyaspora la menm ban m nouvèl li non. Ah pitit, depi avè l pa janm rele m pitit. Pa janm rele m. Kisa w di m la kòman l pa janm rele w? Bondye pa banm cho avèk dyaspora sa. Pa janm rele m mwen m pa nan pase mizè avèk gason cheri pa rele m cheri m ap. Ey banm di w yon sèl bagay pou w jalou non. Di m èske w jalou cheri? Oh mwen m tèlman jalou wow m pa konn mezi kisa nan jalou mwen enbesil tèlman m jalou. Non cheri pou w jalou paske m se yon fanm ki tèlman jalou twòp. Sa k fè sa? M pa wè fanm nan twò jalou, m pa twò renmen fanm ki tèlman jalou konsa. Mwen menm m jalou anpil. M pa ou wè m di w m pa jalouz ankò mwen enbesil. Tèlman jalou m nan yo. Tèlman jalou m nan twòp. M pa konn kijan pou mwen m ta di m ta bagay li ankò. Ou wè depi w avè m se ou ka fè jalou a wè. Ou wè mwen menm se m pa fè jalou. M se ba ou konnen se pa depi menaj mwen ta tounen ankò. M se ba jalou konnen depi se madanm avè m. Kisa? Kisa m ap mande la bebe? Kisa m ap mande la? Kisa m sa? M sa m bagay sa m sa. Sa m sa m sa. Ki moun pa la? Ki moun pa la? Sa m pa la. Ki bagay sa m sa? Ah map pran yon lòt pitit, map pran yon lòt, mwen menm m pa nan pase mizè avèk diaspora cheri, m pa nan pase mizè, map pran yon lòt cheri, li pa relem paske depi avan yè pa relem pitit, map pran yon lòt cheri, m pa nan pase mizè, oh oh bon e li mennaj mwen cheri, mwen pase mizè a gason, e bagay sa non baby. Kisa w di m la bon jan w ta di m konsa ke diaspora sa ede w epi li pa janm rele w. Bon m pa konnen cheri, sa ka rive l ka jwenn yon lòt moun, men mwen menm gade cheri m pa manke yo cheri, gade wè li pa relem, li pa relem depi avan yè cheri, gade m gentan gen yon lòt. Mwen menm pa nan pase mizè cheri, m gentan gen yon lòt ti tèt dyaspora la baby, gade lòt semèn nan la cheri, oh oh hey lajan pitit, mwen menm pa nan pase mizè se retire mete cheri. Sa w di m la, mwen menm m la m ap pase mizè pa m nan toujou, m poko fon chanje ide non. E vre? Humm antoulèka pitit, m pa ka di w chanje ide non, men Gade pitit rele sou kò cheri rele sou kò pase gade wè mwen menm li pa relem depi avan yè m pa relel tou cheri yeah li pa relem m pa relel m pa nan pase mizè avèl èske w konprann sa m di w lan m gentan gon lòt cheri kap voyem sou koulè. Wi m konprann wi ou ka gen yon lòt men imajine w byen li te la avan men ou wè l fè sa pa prese. Pa prese cheri e vre m pap jere frechè m cheri oh. Hey, fò m jere frechè m cheri, gade, fò m fè zong mwen cheri, fò m byen, fò m manje cheri. Oh, oh, m pral soufri pou gason. Non, baby, pa gen bagay sa cheri. Oh, oh, fò m gade limena m cheri. Mwen menm cheri, fò m bèl. Oh, avoye la cheri, m achte yon ti tèt bèf sa la, pitit. Wè m mete l la cheri, m pral retire l la demen si Dye veut la. M pral retire l la cheri. Ya, m pral retire l la cheri. Ase dyaspora retire mete cheri, m pral mete yon lòt la bebe. Tèt chaje cheri. Ya, m pral mete yon lòt bebe. Epi m konnen kòman bagay yo. Fò w retire a tout sa k mouri. Non, men m pa di w, m pa di w pa retire non bebe, men antoulèka cheri, mwen menm fè chwa pa m. Dyaspora pa m nan pa rele m cheri depi avanyè, m gentan fè yon lòt bebe. M gentan fè yon lòt cheri, nèg la ki t ap depanse mwen, yè m al nan estidyo la cheri, m pale cheve m la, cheve la ap retire l 3 jou m ap fè fè nan tèt mwen la cheri, la sa ap retire l la bebe. Pa menaj, poukisa? Bon, si w poko konnen menaj mwen. Samy, men Samy menaj mwen pa nan moman sa, Samy pa nan bebe. E poukisa w fè sa menm? Poukisa? Poukisa w fè sa? Si w poko konnen menaj mwen pou w Bebe, Samy pa nan moman sa, pa pou Sabine, ok. Ok, ok, se pa, se ok, se, m ap fache, poukisa w fache? M pa fache, Frè, fò ta di kou nou te konnen sa k ta pral pase a. M pa di w m jalou. Fò ta di w te konnen sa k ta pral. Gen bagay m bò kote la, menm si sa pa rive sa, bagay, tout bagay sa. Ya cheri, fò degaje w, fò degaje w cheri. Pa ka ret konsa. Pa ret konsa. Mwen m ap degaje m wi, m ap panse sou sa w te di m yo. Ou konnen ke se zanmi m ye, m p ap jis fè w wont. Wè si w te fè menm jan avè m, ou ta fre wi. Ou ta fre bebe, antoulèka cheri. M pral ale la wi, paske ou konnen m pral sòti la, m gen kèk bagay m pral regle la baby. Talè mari m pral rele m la cheri. Konnen lè nèg la rele m sou apèl videyo. Nèg la rele m sou apèl videyo pitit. Gade, nèg la tèlman jalou, nèg la tèlman renmen m cheri. Ann ale pitit. Ann ale pito pran lari pitit. Ann ale pitit, ann ale. M pral sòti la pou m ka gentan vin lakay la pitit, ann ale. Ebyen ann ale cheri. Ann ale pitit. Fò m fè al kondwi bebe, sa w panse? Pitit. Ou pa bezwen di, ou pa bezwen di. M di sa pitit gade bon bagay cheri, bon bagay. Mwen pa nan pase mizè avèk gason cheri. Se sa m konnen, m konnen nou konnen nou malè ki sa. Li te la anvan m kounya men li pa la e mwen nan plas la kounya. Ok, ok, se bon, se bon, Voilà, voilà, voilà. Sa kòmanse egzajere non, sa mwen la mwen. Bebe, poukisa w di sa? Mwen, wè, kounya la dja se pou minit, pa bay tèt chaje. Men poukisa l oblije ap rele w, paske ou menm ou ba l bò. Ba l bò,